dans le conseil présidentiel. volet des ministères en de gouvernement gariconi qui est à courir pour la presse. Résumer pour la population. Dans 100 jours gariconi, mais ça le fait tout mériter Boacali. Non. Mesdames, mademoiselle et messieurs, nous rivets, nos cafou. Nous pas des langues à pièces politiciens, croquez mesdames. Hier, yeah. à grand étonnement, Mwen wè, Claude Joseph, wè, oui, debakè devan la pres, prezante bilan premier minis kari koni, padan sanj ou l fè nan tèt peyi, bilan katastrofik. Mè, Claude Joseph blie si andan gouvenman, li geye minister l ap jere. De boutan de nek di ou pa borisit, yo ge moun nan tèt minister, se pa travay, op travay, se konkou volèk ap fèt. Men si minister la pa baye rezultat, ou te vle pou lot la ki yon le baye rezultat. E se chak ekip ki geye minister pa yo se kon sa nap fel. Ban ti vole. Fon nou kite vole. Le nap vole mesye, pa ge piyes moun ki tende nou. Le nap separe pou voa nou, pa ge piyes moun ki tende nou. Le konseye preziden nou nan chan motel, nou yon ap pes se kanal lot. Nou yon ap fet chek mou fle nan toutay lot, piyes moun pa tende nou. Men koun bez repase populasyon nan betiz, nou prezante <laughs> deran dan nou, ebi nou chita. <laughs> oui, na, pe, eh, kon, na montre populasyon sanjou katastrofik, men e minister ou la. Budget vote, page problem, chak don katite la jan nan men yo. Ki sa l fe? E, Lovi ni pou di bilan katastrofik ou mwen. Fota di, ebi dezojou di, mwen retire minister mwen ya, an de gouvenman sa. Nou tout se vole, e populasyon mwen map di nou sa, mouman se mouman revolisyon liye, mouman se mouman pou peyi da iti, sot si nan sityasyon difisil, kalite vole sa on bak akite wap flane sou moun akor. Nan nou kle sou sa. Ou ke minister an de gouvenman, e pou ap vin di bilan katastrofik. E sekirite la vi che patati patata, men e mini sou an menm. ki genyen kesyon sekurite nasyonal nan men nan. Eske fontia yo, yo kontrole? Non pa la vem, eske fontia yo kontrole? E sa tpi grav la jounen jodi ya, akmi niswa, moun sa yo ki te pren pos yo, se sel nasyonalist devan l'eternel, yo pi fon pase de sa lin. E nou te kwa yo freze se. Se tan do tan de, wipil soldat la meda iti, se la Frans ki pral pran sonen yo. Ban ti sou sou. Yo tout soufri yon sel maladi ki rele blankolik pe pa isyen. Ban esklav atalan, ban esklav salon. Non, freze se. Fa nou pa pe kase metnan bol yo, paske yo fe pou nou kase metnan bol. Yo nou pa ge rabè pou nou fe pou yo pa bor isi ki yo vol evre. Kamon kopren sa ? Ou mwen avon vin bay bilan, asyre ou, ou getan retire moun ou an. Pas kon santi an le apap mache bie, e bie, ou menm ki gen yon pati nan kosa ou retirel. Ou pa efekte, ou la dan. Pande wap vin bay bilan katastrofik, an de konseye prezidentiyel. Moun ki reprezento la, nou le site nan korripsyon, nan fet chek moufle, nan promene nan hotel, nan ramase la jan, nan rale zam, brake chef e, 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 BNC. Men se kwa l'histoire? Palavem, voilà, nou populasyon fak nou pa nan ans, ansanm avek oke okay, nou nan volen sayo. Nou, vole sa nou soufri trop, nou pase trop mize.

Pe pa isi an sebe yon bo ki ton bom konen nou visye men pi an ap foute kase nan la ri atou. Si tout fèm wè nou dev vole sa yo, an ap flan nè den yo, an ap manifeste ansan mak yo. Yo justifiye la ajan yo. Le yo tap separe minister yo te invite yo. Le yo tap monte konsey presidansyel set tèt yo. Eske yo te invite yo. Le yo tap monte gouvenman al chèche gari koni ki te di li mèm jame l pap touni nan peyi da eti vin chèche job. Eske yo te invite non yo, nou yo pa te invite yo. dans celle qui à invité, c'est une manifestation pour venir valer gaz lacrymogène pour venir valer sans sangs caoutchouc. Et puis, ce n'est pas dans l'intérêt de venir manifester, non, c'est dans l'intérêt. Parce que Kouba Gaélabo, e l'a Séparé, c'est se dans hôtel caribé, c'est dans oasis, c'est hein? dans best-western. Elle rend El chaud en lèvres, c'est ça, bien aimé. Planification, séparation, au fait, ou même pas jamais qu'on est. Aske pandan yo ap separe l anle, yo la ge gang anba, ap tire kout bal 24 sou 24 nan touz oray yo, wap kouri donk ou pa ge ta pou fokus sou sa kap pase nan chamotel ant politisyen yo. Men kou yo senti yo pral sal, kou yo senti yo pral led, kou yo senti yo pral fini, yo konen pou yo fapel ansan mak pepa yisyen. Fok nou sispon kite neg sa yo, pran nou pou kapot. Fon tra son ekzamp sou ro le makiye sa yo. Fon tra son ekzamp sou eskla volote sa yo freze se. Non situasyon pa karit kon sa. Ni e pa fe sens. Retire mi miswa ma broserye. 25 milyon de kesemande, mi miswa nan 25 milyon, 20 milyon geta boule ya. Kot el fe ansan makli, ki sa le regle ? vin gen plis se sekirite, plis teritwa perdi, epi yo men yo vin gen plis chan motel pou yo dormi, pou yo fe kre entre yo, e ou la dan tou. Mwen bon, baka finise, presse, vin ise, e devan la prese pou ap vin prezante bilan, bilan pou fe ki sa. Epi rapid mwen tade, oui, Smith, son page nou tourne, se du pase. Tante nou vorle. Nou freze se bieneme, fante kase egzab sou tout vakabonsa yo. Bon, lopre kade mo yi janshal. Wolè sa ap fèt wè wi tou. Mè lè l tap vèn minister agrikel tsy. I pa mètè nan bilan sanjou lè ap vèn zangitou nou. Sanjou trafik organ moun ap mouri pasi pala nan peyi da itsy. Pyes moun pa konti ki kote yo ap fèt nou. Yo pap mèt sa nan bilan nou ban ti wolè. Se paske populasyon an, nan ransan sanmak nou. Se paske nou jèn ou pep ki vi syè ki fè nou lan ap ransè nan figil toujou. Paske, si pep la pat yo pep ki visye kwa m sou vle, yo tap ge te chache kon ne kote nouye, nou ye, pi yo foute nou wakale yon apre lot. Yo tap tra son ekzamp sou nou, e kelke swa nek ki di, la vin chef nan pe yisa ge de bagay li pe tap chom aksepte fe. Lopren ka de tivou ole mou i jan chal, se tivou ole yo e, fan bayo nou yo freze se. Lopren ka tivou ole kouke yon bat tivant, ou lem deba bon, mou i jan chal. Ouwi, bilan gari koni, Sanjou goumen, sanjou akizasyon, sanjou traktasyon, sanjou soufrans pou sak pi febyo. Evre ti vole, moun pa mette sanjou apyafen nan zangino. Sanjou gen t'achte kay, sanjou gen t'afin milyonè, sanjou nan brote nan tout minister, sanjou ou deklare minister agri kilti se minister pi piti ya. Menan sanjou sa kanmem. <laughs> He, mi miswa ge la ajan nan men, san favel. Nan sanjou sa, imajin nou, son bel rekot diri ou tap ge tangenye. Nan sanjou sa tap ge rekot mayi, nan sanjou sa tap ge rekot poa. Men nou tout gofle kon nou nan chan motel, nap mache negosye, nou yon ap mache felago kache nan deye lot. E son jem te di ou pa borisit pe pa isye, go malediksyon seksyel ki tobe sou tet peyi ya. Si nou pa retire politisyen sa ou tout la senk djounen ki gonfle kwa yon nan chan motel kap fe anji, e biye goun malediksyon l pap jom, demons ha pap soti sou tet peyi ya. Trop vole nan tet peyi ya, frezi se. Trop koke, trop esklav nan tet peyi ya pe fe nou pase mizel pa fe sans. Ou dal ti vole. Le op negosyon pa jom tende yo. Men koupou bou e gaz la krimojen, koupou bou le kao chwa yo fe an apel an sema pep, paske gomba ga yo ap chèche, nan men sa yo ap denonse a ki son lot volè, yo pa jwen ni. Ou bien yo poko jwen ni pep a isyen. Kale jou. Kelke swa vaka bonk vin relo la, poudou al manifeste, foute li bo akale. E mwenk dousa. Bal bo akale, pason pa se mizè trop. Le yo nan chanmote la ap diskite. Lè yon ap kwaze an sema klot yon ap siye pou ti kat 20 mil. Yon ap siye pou yon ven minister. Yon ap siye pou yon pran 2 milyon, 3 milyon kache nan kesyon zangi. Ou pa jan mtande yo. Yon pa fe souf. Lè yon ap kwaze an sema klot. Laka yu biye nan otel, yu nan patre nan maman lot, yu nan plote chabo an den maman lot, yon pa invite ou, pase se separe yon, separe pe ya an plizye mousou. Men kou yon senti, goun mousou yon ta suppose joun ou biye, goun patik ten nan bouchou, yon yo sou ou poupè di, yon pousse grif yon, wiii, pepl ap soufri, sanjou se si, sanjou se la. Tout se volen, kimbe vaka monsa yon, fout yon wakale paske yon pa itil nou, o oh merd. Le komplot ap mare pou monte konseyi prezidentiyel al chèche gari koni pou vin premier minis. Nan pe ya, preziseur, so, bine mè, se ton sel diskou, se tout krem politik pe ya. Ki krem? Kras! Sa ou se kras, sa ou pa krem. Non yo a ka krem, sa e kras yo e, preziseur. So. Pa konfon yo. Yo koman se pa mèm let se vre. Krem kras, men pa konfon yo. Yo nse krem, lot la se kras. Grasa yo nou pa ka kontinye kite yo la. Si le yo te vet yo pa te fe mamit, pa panse, le yo fin seche freze se bieneme, yo pra le fe mamit. Mta reme we mirak sa. Mta reme we on mirak kon sa. Ouwi? <laughs> e si mwen fete freze se bieneme, mba kache di ou mba pache ton tigo demay, mwen metel bouy, mwen fin kout li apre sa mal plantel. Pou mwen si la pleve tout. Pase mwen kon yo pa fe peyi nan aza, Yo pa fe peyi sou chans, se planifikasyon. E non selman sa tou, devlopman se pa chans, son plan ou genyi. Ok? Nou kle sou sa. Ou vle lot la bay reziltat, tandis ke minister ou genyi under gouvernement lan, se vle la vle ba ou. Nou tout kampes ou vle pou vle lot la, li men mi bay reziltat. E li men la vle tou nou lot ba. Nous, tous ces roulets n'ont pas ces populations en bêtise, qui ont souffert, mourir, je ne le dis pas, c'est le qui a fait actualité. Dans la coupe porte c'est moun monde qui disparaît Ça sort-il par rentrer, ça sort-il par rentrer, ça sort-il par La police là-dedans, gang là-dedans, politicien là-dedans, homme d'affaires là-dedans. Ils ont coché monde, frères c'est sœurs. Un pile médecin infirmiers impliqué dans Zach Satou. Ils ont juste ouvert le monde, pris qu'elle rien. E pou pa joun moun nan kon. Se sa kap fet aktuelman la nan peyi da iti. Ge kada vyo joun yo di se sakrifis. Nan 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 nan. Se fon yo fon moun nan. Yo rache ren, yo rache kel, yo rache fwali. E pi yo metel nan glas kon fase yo transportel yo alansan makli. Juska prezon ni premier minis. An menm tanpe pa isyen ki se minis interyen. Poko jom prononsen sou sa. Mini justice wou orle. Kap mache kase kaye ansyen preziden o te asasine pou ko jom di waye sou pati sa. Minis afe etreje pou ko di anye. Minis anviwonman ki ge kontrol zan gi minis agrikil ti tou. Parce que, frère et bien mais na avons fouillé zone kalalou Pour quitter le pays, bien fouillé sa kapote zangi pays d'Haïti. dit wai. Et puis, tout a fait, il y oui. même mette gros billet, photo photo, un bien travail, bien passé. Et puis l'autre là non Oui, bilan katastrofik epi bil minister ou la ladan la vole la bon manje ladan. Ti visye, ti malonet. E medan matman sel se men syolem nou preparo pou foute vakabon brakale. Oui, se pa blag pase. E vole mo yon chal geta anonsel li men li chanje strategi. <laughs> e men nou pa chanje diskou. E nou pa jame chanje diskou. Fok tout moun vive kou moun sou terre.

Chime na pran la, nou pap kampe, ige pi kan kwen nan ap avanse, bo selik pemet nou riche, selik pemet nou achete kay nan 3 jou, selik pemet nou mette piti tou nan goye universite al etranje, selik pemet nou volen, selik pemet nou fe gang, selik pemet nou touye prezident, pa kage kampe, ade lan te kontinye. Pase si yon politisyen, pa ouen nan, kafou peyi da iti, ye la politi, stap mesye, en en, an fongade deye. Pase la bagay la komplike. Nou pa ka kontinye ap pike devan paske gon kote na brive se non tou nap tobe non tout. Mel do pa ge kampen ap kontinye avanse. Avanse nan ki sa? Avanse nan fet choul? Avanse nan mache boule ka od chou fe manifestasyon krasen a fe moun pou ka jwen pos kou jwen pos epi piyes moun patando? Avansè nan ki sa nan, ma chefe sak san kompren yo abjoure devan ambasade Ameriken, devan ambasade Fransè, devan ambasade Kanada, e boutan kou dat fèt yo rive ou, ou getan nan ki zin nan. Wap eh? bwet do poul? Wap bwet do taki? Ou nan tout la kou wap ve ekras peyante pou manje? Le fèt pey yo toujou la, bel kostim ou soubye prop, Etandiske sak pou haisyen, sak pou ti haisyen pou l kompren dimansyon listoale, non selman sa tou. Pou l kompren ke peya pa ka livre konsa pou yo kampe, pou yo batay, pou yo reflechi sou dat zanset yo temaki a se manifestasyon. Boulè ka wè chou fè la don, toujou senti sou, toujou senti si. E batay la sa. Padan ap jure les Etats-Unis, le Kanada, pitita madem nou la yo ap bien pase, yo nan konsu la yo ap vole. E batay la sa? Se shime sa nap kontinye fe? Pe pa isye, pa di m pat palo. Ma le ansama kousou, kouaz ansama vek vakabon sa yo pa fout yo baka ale. <laughs> Ebyen, pit apit rispou toujou. E m te sezi, we! A pa fet desaline sot pase la m pa, we m boy jan chalabou ke flel la fle l depoze nan pie papa nasyon. I pa pitit lankan? Ah, padon, pitit Jojo Achin tonye kounya. <laughs> Eh, yeah, parce bah, que dernièrement, les conseils présidentiels démontés, c'est Canada content, la Chine content, l'Amérique <laughs> <l> content. <laughs> Tout le monde content, sauf des salines mm. oui, qui ne sont pas content, Ils ne sont pas petites, non Oui, c'est petit, ouais, Chine, pas le Qu'est-ce qui est papa ça là, oui, Ah, garçon. La <laughs> c'est petit, George Washington Washington, donne-le. Bah, un ambassade doit le taper manger. Ah, oui. Eske lè fèt peyi d'Haïti pral rive ou kon wè li chita ansem avèk tout mob, pati politik, lè yo ap reflechi, yo ap manje ansem, la fraternite, bay bay kon sa se ka wè, chou nou pral boulè lè sa. Mè lò tan de 4 juye pral rive depi 2, de, yo komanse pas bie, pase bie manje. Se pitit Washington yo ye, e pa ne pat pitit nou, kout pitit pitit de yo. Anhan, uh anhan. -huh. E freze sebyen eme, yo fè job chou labye, yo fè job CIA biye, yo fè job dret labye. Ve zo, ve lot, la ansama ve tout vou lè sa yo kap pase nou nan betiz. Kit se garikoni, kit se konseye prezidentiyel, kit se neg kige moun yo an dan gouvenman, e konseye prezidentiyel we kap pale, kelke swa koto kwa zansama kyo, pa neglije sevi yo, paske tout se volè, pandè yo ap souse nan l'Etat, ou me mwad ton sekirite nan men yo, le yo nan hotel yo ap diskito patande, yo pa fè souf yo jera fè yo, me kou yo senti interè yo menase ou bie, yo vèle plus, yo pren la pres, yo vin fè apel ansama vek pep, madèm ki pep, mpakone, male ansama kou, soukite yo kontinye itilize yo, ou gen pou levon mate, ou gratan bakou, ou pesè, lwa son jèm dèdou sa. Menan mat pwazèl, zè mè syè, ah ah, Si lakou lakay, ou tre tel takou te savon, le blan vin lada tou pa ponsel pral batay pou tre tel takou te mbo kote. Lap viv ansama ve ou, la dal takou savon. Me pa ponsel tou wap ka kite lakay pa ou, ou pral e lakay, ou pral viv la dal takou savon. Pa ge bagay kon sa. Ou kon wengi de zami ou genye. Li vin lakay ou lfe salve le, me kuri de lakay li tout bagay sou kontrol. Pa mwen se si, pa mwen se la. E bi, ou kon sa kpase? Se pa zan mounan nou ki san prinsip, se ou menm ki san prinsip, se ou menm ki pa met prinsip sou zan miyan, lè la pantre lakay. Li rentre l kouche, l fè salve l pompe, mè kou mè me mwen l lakay, pa zan pantre la, maman pa vle, pa fè se si, pa fè se la, l ap observo tan zan tan. E bi lakay, pa ou, li rentre l manje, l gaspye, l fè tout bagay, se ou pa met prinsip sou zan miyan. E sou pa met e prinsip sou, li goun l elka, rive l mette ni ou mè mak tout fan moun deyo, l prankay la. E ou pa kal ka fel lakay li. Se relasyon Haiti ansanm avek les Etats-Unis d'Amerika. Volte, fwese se bien eme, ki leve bie seriyel, mette ti vesli sou li, ou rapplo komal te rive nan peyi les Etats-Unis, son se sol te pran nan avyon ou to. On ti wou li bagay avyon an te gonti probleman le hay, ou vou el dan le, basi el li vin fe avyon an lou, ki fel pa kal rive kote le supose rive ya. Donk, Volte aranje li, paske, E, eh, li gen informasyon, <laughs> nan men li l pral renkontre ansem avèk prezident Brezi la, lou la. Aksyon sa pase yerswa, freze se bien eme, ambasade Haiti nan Nasyons Uni te planifiye, yo renkontre ansem avèk prezident Brezi la, epi Leslie Voltaire fè konen ambasade a te montre let la. Men, menis Dominique Dupuis, pale ansem avèk ambasade a, li di ambasade a konsa, randevou ase pou gari koni ansama vek lou la, set kesyon de Leslie Voltaire, floch misye basè ou pa rekonet, yo baroun koman l fè tombe les Etats-Unis, Leslie Voltaire kap eksplike. Le Leslie mem, li Le vini, la kouri tou sou etou et bouke, li kon nan ki espas reynyon tap fèt, pou la l pote bourre pou l antre, se kiritè lou la, yo fè men pot nan fi gil, blo yo di l pati toutous, bète, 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 Il a d'elle, elle a cherché quand gratte. Ça, so fait là. Mon président a parlé ensemble avec mon <laughs> premier ministre. Avec nouvelle relations, même, yo y C'est deux chefs, d'état tactables qui ont discuté et m'ont senti à la compréhension. Tout le monde a bataille pour une belle au niveau international. Et puis, la caille nous, on qu'on pas cochons. On est salopes. Et moi, ça, vous voulez me respecter, hein? Eh? Je Travail pour faire respect. Eh bien, Frédéric, c'est bien aimé. Après, déception, ça. Oh, oh. Voltaire dénonce un coup d'état diplomatique parce que vous pas de quitter l'entrée. Diplomatie, c'est champ présidentiel. Il a planifié coup d'état. C'est ça Voltaire dit elle dit si y continue à gérer diplomatie, l'a coûter le chè. Tête l'a tomber. Macron qui côté mais après tirer tête li voyon côté. L'a tête vous comprenez si. <laughs> Et révoquer lui et puis remplacer l'autre prap prap. You understand? Tout se vole, tout se koke. Jodi a, mèm apre di vesre, fufre, se se biene, mè, pou konen. Nè gyo, nè gyo fò yo ale nan Nasyons Uni, fò yo ale, fè ti foto, konen. Fò yo, fò yo toujou gen ti foto, pe pa isye. <laughs> e bè, lè gite Haiti jodi a, li pase nan aéroport ou sen l'ouverture, pou komret. E pi, li bay lanme ansanman avek menis ekonomi a finansman ba janmwe figil la, ki toujou goun cha pouk bouchet tout jel, epi li pre avyon frezise, li vole, li kite le peyi, pa datan sa, <laughs> edgar le blan li men, nan avyon, lap debake les Etats-Unis, konseye prezidentiel, les li volte se peti dejeune la pen, mhm, mm Fè ti deje ne travay avèk organizasyon latino-amerike? Enerji? <laughs> Ou konè? Yo te tou yo jovnel poukou. <laughs> Son kasyon de ki eskap pa se pi bel? Son kon kouk genan l'internasyonal la? Fè mal fè foto tou? <laughs> oui, se ti foto. Se ti manje. Degaje nou, monsie. Degaje nou. Batay, batay. Ambran? <laughs> Konseye prezident Siel Leslie Voltaire te prezè nan ouverti 79èm. Assemble General Nations Unie prezè sli temwanyè engajman ak determinasyon pou defon Aiti avèk dignite ak respè. Padè la valorize eritaj istorik peyi. Abon ti vo le apre, apre de zot doumine ve a epi valorize. Valorize Aiti nan ki sa. Kame yo valorize peyi? Kachan pe nek vo le mesye. sa ou kwa l reysi ya vek peyi Ka sa? Kale zon lontan sa sepe pa yisi. Kale zon lontan sa sepe pa yisi. Mouve planifikasyon, sa pa kont sa, sa pa kont sa, sa kou ravan sa, sa getan a planifyan sa mak sa, sa kwa sa prezidans sa, sa pran peti dejenyan sa mak sa. Tout moun sou pase bel al echel internasyonal, degaje nou. <laughs> e nou kwa l reysi ya? Mwen mwen mwen, mwen mwen, mwen ap gade nou. Ebi, eh pou moun reisi, frasi sebyen imi, map diyon bagay. Ki sa kfe poutin poutin? Se paske lgon staff. E defwa, poutin wak devan sen nan, se palik pe pwisan nan. Men se moun ki kapede el la. Se likan raje. Wak apan son pren poutin epi, tout bagay fini e poutan. <laughs> el la wap pren nan show pase. Gren ki dey, eya, yeah, lipi di si toujou. E, koman pe yi sa wafunksyoney, Le goun gren ki der ki strong, frazi se bieneme yo batay pou yo goun lot ki pi strong toujou. Men nan peyi da iti, se de reje, se de fatra, se de krasan kras, kras na fonksyoni frazi se. Tout moun ap batay pou yo pase bel. De bouye nou. <laughs> mwen men, mwen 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 konen goun profep kreol ki di pi se gae pa ki men. Bon, kesyon rol te kalp ran la parol la, bon, sa pa deranje. Mwen mwen li prezante tet li kom prezidam te deja di nou sa. Paske si nou taksep moun malprop te konsa, nef prezi dan nan teton peyi pa gan ek pap fet. E nou konen sa te fet deja nan peyi da itil pap re yisi, men kome ta do ne politisyen nou yo se nefret, e nou men nou aksepte brevo mi chenyan sa mak yo. Apre yo fin vide la te. C'est normal pour eux continuer à passer nous dans C'est normal à l'échelle internationale pour l'autre pays à traiter nous de trous de merde parce que nous de faire des cantations entre Fatra, Poupou, ensemble. tout autant nous quitter, politiciens, senti Poupou, ça y esclaves à esclaves... Salon, raret sa yo, rak do kalen politik sa yo Haiti pap sot la rive la, wason jem de dou sa An nkite koze san ap travese nan lot dosye si, rapide Pasa, pasa, nan chan masan freze sa, sa bieneme Li tal fe seremoni, devan pie papa nasyo Chapo kabay Si son nou souplej de sa rive hell is farm dans ses positions que ça fait oui fond à quoi ça passa pas ça les têtes et alors les les flammes la prière fin boule comprenez ou t'as dit non prier ça les autres fèves pour qui ça ça c'est important pour nous connaître si son prière pour casser tous les politiciens les oligarques les gang alléluia et mon dieu et prière exaucé non non jésus amen ah oui nous pas besoin de la délivrance oh oh Ye yeah, fridjan debake o kap A gran planten, lalbay mati anou swi O <tut> konen <tut> yo bonan fevou <tut> <tut> Se prezident kap pou lop nan gana <tut> La polis, padama di sa moun nan nan sil vou ple Zami fami kap koutem yo, tanpri, tanpri la polis nan nom konen, fan pil travay, en toujou kampen. Gon ensekirite yo download pou estale nan nou peyi sa. Waso jemde di nou sa? Moun nanon non leve bonen frape piye nou. Moun bakap mouri tanzantan konsa nanon. Bariye wana me tombe yo pa jemde si demetel. Zamak bal ap travese bagay mre mkone Mete sekurite nan nan me zami Se sel ti espas nou rete O oh, mwen kote n ka debake pon ti plezi Gon e sekurite yo ap download E yi, lotan de Non ap frape konsa Pabliye Touri Sabinader li menm la passemente Konya nou bral Zim Sabinader ki gang, gangsterize peyi nou Ok men Ki sa nou mete Kom sistem defans sou fontye ya Comment nous gérer question barrière pour que Zamakbal ne passe rentrer Pendant que Joseph a fait un bilan catastrophique, le ministère de la Défense en bas de Il a mangé, il a volé ensemble. Et puis, c'est le garçon qui a échoué. Bon, on bâti si vente ans. Dans c'est monsieur peu là. les présidents. Allez, mon Dieu. Dégage. Je construis une tête dans le Si il y a une construction. T'as talle t'as talle t'as l'étalé, frit, je retournez pour nous. L'autre est ou pas de faire ma bite, bonne casse, cette banque. t'es pour nous, garçon, pas là que nous. Là, pas la, 17, là. Donc, nous sommes ici. Nous là, c'est après vous, les indices qui ont été en 2017. Donc, nous devons faire une évaluation avec différentes autorités de camion pour nous garder le niveau légal, mais surtout pour nous capter bloc dégâts qui a dans le local. Comme nous connaissons, j'ai construction est faite fait dans le y a un de 2000, construction, qui est facile pouvoir et Surtout, ce sont bonnes constructions qui continuent à arriver dans le local. Et dans ce sens-là, n'a pas eu que depuis longtemps. La construction est capable de faire jusqu'à présent. Et les hein, gens de l'architecture coloniale, c'est nous-mêmes qui toujours préservons. Et ça qui fait beauté de nous est c'est justement l'architecture coloniale, ça. et parce que la donc, ça, est là Donc, c'est ça, nous venons là, pour nous parler avec l'autorité locale, pour nous regarder exactement ce qui est passé, et pour qui ça s'est passé. Et surtout, nous connaissons le déficit, et nous avons une série de infrastructures Nous avons parlé de compas on parle d'incendie, on a parlé de, de camion d'incendie, et on a parlé de tout. de Jean-Claude Villas-Peturien par rapport a tout difficulte pevinien nan kèsyon et immondiste nan kèsyon nan moutèk sèpèr. C'est tout kèvaluasyon sa kèdou. Non vin la tout pou nou pale avèk tout disposisyon ki. Aved ou mèm se evalüasyon ap ma chèfè. Se ou mèm ki responsable evalüasyon nan konsey presidansyèl lèjou ya. Pou sa pe vali. Mè te pou lè pep. Pep la pa respektè tèt lì. Nè bidjek 24-25 la, sou kesyon resika bel, pak nasyonalist le glan jeneral, men tout nou pral pale, nou ete fasuktu en la vila. Et tout sa ke nou men, nou pase ki ekselman important ki figyre nan fasuktu vila, pa esan, obita justine, ki depi lontan ki rete, pa jom yon ameliorasyon. Te kwa gare koni te pase la dan? Dernyeman l bayon lomanti, si. non, ou nyon men mouvin nou vin bay lomanti si, pou? Bon mdi nou bagay, nou baka just fè a fè nou sa nou pa pale? Fè yo sa yo pa pale! E bi kounya la popilasyon a di, a men tel chef, mde yo kta mante, men tel chef ki te fè di manche. Mase nou telman pale, mtelman bay manche, si, nap manche fè promes. Mem nou mem, la nou gade tèt nou nan miwa, nou di, kel, kel manche, si, debi sou figyo e se manche. Pardon se si mdi nou sa. Denye man gari koni debake lot bay bayon lado manti. Oui, e gouvenman, oui. mwen chan nou vin nan nou, paske nou pase se nan nou napjen espirasyon. Nou vin nan nou, paske nou kone se lan napjen solusyon. Nou vin nan nou, pou nan kompanyen moun ki vitim yo, deplase yo ki vini la. Nou vin nan nou, paske se nan nou. Gari koni bay reg manti. Aviron 2 mwa, an en pa fèt. Lèl te rive nan l'opital la, l'opital la te tre sal, l'opital la te tre led, e bi kounya la, li tan ketren, jem ba kon sak te pre, lè ouman de l'eskelap vizite, e jans la, li di nou mè si mba brentre, mba brentre, pasè si sal sa. la avè yo ka e ta sa, e jans la mè zami, i pralwe kose nan ziol. Mm. E di nou kounya mè mou vin rale, pa egzop l'opital la, an konpoun vin bay, an lò manti. Popilasyon pap kase tet nou. Pase sin te konen, a chak fon debakon kote, yon dirijon pare nou debake, li bayon matye pou lot vini lap vinba, lot matye populasyon tap foute kase tet nou, anwa nou vini nou tap fè respen. Lè ke goun chef ki debake nan espas ki di yon koze pilale, pa jam gaye k fete bou, mou toune wap vin fè promes. Mba kache di ou, avon vini mem, Chef ki ta lek te bayman ti ya, ou ta pe exije l pou la l fè salge pou l fè ya, pasko mè mou pa vle pase kom blou fè. Mè kwa mè ta donè nou tout se wol. Panyan mè yon restorasyon nan l pital la, e moun konè sakte rive l angrési lout koujlou kote, ke yon kon soat ki pambal, e pa yon yon kon senti l traumatologi, importan nan. Waw, kon yon yon senti nou bral, mè ten pa kon sa pou nou fanko. Mè te gasan, tout importan, ouy. L'espo apen vi. Noun grand sud la. Se kou sa, nou budje 24-25 la, nou asure nou ke genyen de provizyon ki fet, genyen an san traumatologi nan no gran nor e an san traumatologi nan no gran sud la. Donc se tout sa nou ven mm. diskute avèn difer autorite lokal. Genye ou genye den sekwite nan no, no vil kapayisyen, genye pou jatak ki fet chemen den ya, sa pa preokupen nou? Nou profite pou nou voye kondole yasou, Il y a une famille qui est en Augustin et il y tout le monde qui a travaillé dans l'ENM par rapport à ce qui se passe là. Et nous connaissons et, et, par rapport à toute disposition qui apprend dans la là, il y a un peu de monde qui a fait la province. Et parmi les, gens, parmi les déplacés, nous connaissons qu'il y a un mélange de monde. Donc c'est toute discussion ça va nous fait avec l'autorité locale. Le courant électrique Le courant électrique Comme on connaît, il y a un peu de difficulté sur le courant électrique là. Et d'ailleurs, fait au cap là, se passer avec vos difficultés. Il y a une discussion qui est faite avec le ministère de la République là et en dedans, budget 24-25 là, il y a une bonne considération qui est faite pour qu'il y ait de énergie dans le pays. Président, tout le monde qui connaît encore le monde, il y a un problème différent qui est intéressé ou qui est en train de venir là parce que le pays est chargé de problème. Il y a une question pas attendre sa réunion. Parce que pour toute sa réunion, il là, a un problème différent seulement le pays. Nous parlons de route, nous parlons d'électricité, que Maxime a fait, il parler de lien, nous parler de, de problèmes de santé en dans la ville là, et particulièrement sur la question de l'hôpital Et tout, nous avons regardé les problèmes d'infrastructure. Et c'est pour ça en dans le budget de 2024-2025, et au cadre qui est lier route nationale numéro 6, route nationale numéro 1, il est déjà inscrit le budget. Même chose que mm, la discussion que nous faire, parce que ce n'est pas seulement concerné les normes. Il y a notre desto. on a parlé de Marion, on a parlé de toute disposition qui prend dans le budget 2024-2025 sous question de canal là. Et là on va regardé le canal là Soit on a regardé tout plein de maribas. Et c'est des dispositions qui étaient prises depuis avant. Malheureusement, il y a une allocation de 500 millions qui était faite pour plein marie-baroua Et malheureusement, pas de jamais rien pour le déboussement, décaissement qui fait sur ça. Là. Donc nous-mêmes, nous assurons seulement nous une reconstruction de 500 millions. Et en plus de ça... pou Ministre l'Agriculture la ki konserne. Pa ge problem, naptan nou? Goujia 24-25, pa ge problem, gas? Naptan nou? Naptan nou la jiska febriye? Naptan nou, gas? Mpa apresi, naptan nou? Mpa ap lam, mpa ap mouri, mremen. Mpa nan volave nou, mpa nan ma ou, mpa ka sote. Mla, mpa ap gade nou, mpa ap suive nou. Marion, l'hôpital, santé, rui, chita pale, degajen. Chak chita pale pou soti porto prens pou debake nanan fòjwen avyen. E pa la jan mou kap boule, se ba moun do kap pipiti. Kout manchet nan dlo pa gen mak, wach nan, dlo pa kon doule wach nan soule. La gen nan mou da le pepa, isi se moun yon bakon bridra blan. Degajen. Boule, boule monsi. E bouyen, map gade. ti si moun kap fet ak deformasyon nan departement nou des peyi ya. A gen dokter ki pou kap ap bransouen yo, depi le ou tou piti, deformasyon sa pou yo ta aranjil. Men, ap fet ti si promes, prezese. Nou men nou, nou reme sa tou. Le ou vini, go franse, bel pawol, bel kostum. Yo gen le gon kote yo passebi, go, go, go espasyon kon che moun, e bi gon pafe yo met sou yo pou fe popilasyon an douz. Ha, ah. <laughs> Chay sot sou tet li tombe sou zepol. Medan matmoazel, zemesye pa da politisyen ap mache rakonte pas si pala sak ap batay pou yo pran bel. Nanasyon zi ni bie ke peyi a son peyi fat, rame mbale ou pa bale, me tout moun vle pase bel. Fak mwen di ou komise Jean-Ernest Muscade wakote pal, li mem la ap mette presip nan departman ni peyi a. Prese se bine me yer swa, li te environ 9h30. Ebyen, chef parke Miragouane, Jean-Ernest Muscade, geyon chef de gang ki soti si nan zon, gran ravin misye rele ramolye ad lea alias movele. Tande m tande misye gen movele. Li kwa zan se ma vek ou movele k pi red basel. Pa blye. Ebyen, move. Bon. Bon lea frape misye. Men pou misye se movele muskade k frape el. Esko kompren? <laughs> me mouve le pa la, ge le pi feb. Pou populasyon an se bon le muskade, me pou misè son mouve le muskade kou frape. El. Kompren? Sante di afreze se bine me, jan pou feb kreol la di. Deman genman nou ka toujou kon priye, me goun lot ki kon las la. Misè pou koute le vap, nan me komise Jean-Ernest muskade, misè tombe le pa li vey. Men map di ou? Muskade gen pil an pil informasyon sou misye. Mesaj kote l tap komunike ansanm avek bos li. E koman komise Jean-Ernest Muskade fe depose la pat sou li jiska skel ka frape l ansanm avek mouve le freze se. Aktuellement la li pala la prenson en kaiba ou, you understand? E granti moun ou ye? Ebyen, yo vide misye ate, nan son nan renal, bod wan nan freze se. Wadèl tap tante ki temi ragwan pou ke li tal pran machin pou l travesse, pou l rentre, ebyen nan okay freze se apre pou l ale il avache. Kisa misye tap pral fè la, le ate gen le komanse besse sou li, le ate pi fò. Misye tap pral batay pou l wakoman l kapab renouvle le, misye rele move le, le bi l frapò ou tombe freze se. Okè? Okay? Le misye gen lete komanse besen, sant lap desen. E vi, miska de li menm pa la toujou rete touj, an lef, de pou pase, de pou kole ate. Se mouman misye tap travesse, sotan di apen pa isyen, ah! misya defrape, misya tombe, misya pagetan rive kaj ougan, nan sud beya pou ke lal renouv le poyen. E misya tap vey lontan, El gen apil anpil informasyon anmel Se bagay ke m kapap di wè Mèm paspol te gen tangè ge. Wè l gen paspol wè Chèv gang nan gen paspol biè rè Wè Komino te karibè Yen rèd vreze se bjenè Mèl gen ti, ge ti paspol wè hmm. E miska de reconfirme l anko Kadav pa travese nip Alevwa pou vivan k nan mouvezak De pou vinil ap miska den Bra Bra E populasyon bezo fò miska sou politisyen volè ki empèche peyi avansè, periode. Prese sou a bine men ap avansè ansam avèk informasyon yo, pwè nan ap evite ou an an Haiti la republik de kokè, e se sel volè ou kapritè. Bon, nan moun moun ap pale ansam avèk ou la, goun sel dosye kap fè aktualite. Dosye sa son kesyon de revokasyon madame Dominique Dupuis, revokasyon madame Dominique Dupuis, li pa respekte konseye prezidansyel, yo men, sa kwa l'istwa? Sa kwa l'istwa? Kite mèk mè si kon bagay. Mènen matmwazèl, se mèsyo, rapple ou nan ki kondisyon konseye prezidansyel te monte? Ariel anri nan kampe loin, e tout le klojjo zeft ap fe manifestasyon pasifik pou le jet Ariel, Ariel bat jam tombe. O li el te jet a riel, se nan radyon te waliye, nan televizyon la fe reklam mkadi l kon sa. Wari el kom pi bo moun, l om de konsensus, om de rot kultur nan peyi da iti. Ite nan kouvenman kon kon mba bagay kouken an fet. Padak mo Ijan Chalte nan la ria blo fe gi Filip, ite gen moun nan minister, ite nan minister tap pi a fonsan mak a riel an wik. E nan epok sa, te gen chaje da fe les Etats-Unis nan peyi da Haiti, te gen tout reprezentant Nations Unis an Haiti, ki te di pa kagen transisyon nan transisyon. Ki Filip di pa gen bagay kon sa, e jan moun yo senti vibe la. Jan ki Filip ap vi nan sama ak fos, populasyon, bezon, sekirite, ki Filip deklare nan 90 jou, 3 mwa, li kapab rezout problem sa ki la. E tout moun kon ki Filip pa rapor sama vek sal te fe, nan peryode 2004 pe pa yise. Yeke le sa, bo, dek a gen 6 pral nan 7 an. Bot ko gen goulè, se pou men pise, bot ko kite pise nan kaban. Bref, e biye frasesa bien eme, a riyan nan re kite peyi da iti nan fin fevriye, la le nan karikom, de karikom, li travesse li prale nan peyi Kenya pou la le siye. Kesyon fos multinasyonal kray ki nan peyi da iti ala, aktyelman kwa Pleve ni louni lejek pa itil nou mèrd. Ma konensi la bitil nou de la vdi. Me tout diskisyon ap fèt la pou transfere lansan ma misyon de pè. Pake problem. Nasyons Uni lè konsa se ti kazble yo, se ti kolera nou, ti viol kolektif nou. Ok, tap tou nan ka bon nou remè sa. Sin ka resikle tout vòlè politisyen nou. E pon ti ministan nou baka branko. Sou pep ki gen kouraj nou. Kèbe la. E men koun ya la pepa isè. Pou Ariel Kampede yo, se gang ki tire sou aero bote ou sen l'ouverture, se menm politisye yo ki te fe gang tire nan espase la, e yo kap kontro le gam yo. Fe gang fe de zote nan espase la, avyon pa ka desen, avyon pre bal bare la, vin tetan ba, koke, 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 batay, batay. Bon. E pi, Gifilip, Morijan Chal, Claude Joseph, Bon, vrezi se vye ne mek, lo Josef Lageko. la ge kola, se li men gita le fe premye propozisyon nan karikom, set moun karikom be de konseye, pou konseye, lot konseye yo, fe nef prezida. Bon, Ijan Chal nan jodi di, mwen men, mwen nan karikom, e gare mye, Josef rem nan pyeche. Pwede la fe dekarasyon, moun ne geta biye red an dan lis karikom vrezi se. Nou rappele nou, ki kalite skandal ou diyo sa te fe nan la republik, se pou montre ou koman politisyen yo. Yo visye yo malonet, yo vole. Politik li pa vle di pou pa onet. Politik pa vle di pou ap vwenn peyi ou. Politik pa vle di ke wap tret nasyon ou preske vwenn boutè ou la pou mousso manje. Se pa sa politik la. Yo ka fet tout bagay nan peyi da iti, men yo pa fe politik. Nou kles ou sa. Ebyen franse se bien frans eme, konsay prezidansyal pral motè, epi yo te, yo te chwazi Dominik dupuy, kom yon nom ap konsay la. Pil bon ti gran moun de chwazi sa yo ki la, oublende tout ansam mou pap ven doa ki ye. Eh. Yo te di Dominik dupuy, tro jen ni pa ka fe pati de yo men pase, fason yo men yon ap siye, fason yo ap la gel sangre se, fason yo ap foule de lot, pim, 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 pim. Yo touve Dominik tro timoun, gen de bagay li pa pa ka asiste. Dominik krali pil. epi, yo al vote ga rikoni, se yo tout ki te vote ga rikoni pou vin premier minis, sot an de ya. Ga rikoni koun ya la, lèl vinil wale chwazi Dominik dupi kom minis afe etranjer. E gran moun san wot, Victor Geneus ki te blame Dominik, se li menm koun ya la ki pral pase pos la a Dominik tank yo san wot yo vis yo yo role. Wase so bien ebe pou nan avanse pi rapid pou nan pemet ou kompran. Oh oh, Dominik dupi vin Meni sa fe etre ranger, se vre ke li konen dosye sabye, katil saji de e, sot si ete nasyonal yo, se plis bo kote prezident pou ye. Men, eske Dominique Dupuis ap kole sere ansanman vek prezident sa yo, apre kalite emilyasyon ke lte fin pran anba meyo? Palavem, nou tout konen politisyen an peyi da iti, yo pa padone el nan santi moun yo tou. Ki eski ta pren yo sa? Le pardop. Ayen baye kon sa. Non salman sa tou, pepa yisi, ta deme bien. Si ou nou kay en tanke gran moun, epi son ti moun kap bo manje, son pitit kap brase pou dba, ou pa pren responsabilite ou puse, ou menm ki baye pitit la dabor. Ti moun sa ka cheshe ne pot zan mil vinavel, epi yo tombe fe de zot dan kay la. Le kon sa, ou pa ka di pitit waa, Fè ti moun nan poze. E non selman sa tou, ou pa ka di ti moun nan lakay li. Paske di ti moun nan lakay li, pititou wak ka bo manje ya, ou santi ou blesil. Rale pititou wak, di pititou wak monsa. Fè ti moun sa, si span febri, an dan, koun ya la pititou wap di, ou oh, so ap di m la. Bo e mok fese si mok fese la nan kaya wap di, ou oh, e la li. Sa ve di klef reze sebyen se eme, kelke swa janvi re bagay la, ou pa kapawant paske ou son gran moun dezalod, ou son gran moun sanwant, ou son gran moun atibot ou refuse pren responsabilite ou. Koun ya la. Medan mat mwansel se mesye, kompotman konsey presidansyel te gen, anver Dominique Dupuis, e gari koni li menm ki kapen anmet diplomasy. Me koun ya. Qui sa fait Gary qui a ferraie fait fe salve lever ramasser équipe qui quitter pays avant président parce que son paquet bonne président si vicieux. son paquet bonne président ti si voler son paquet moun ki pa droite parce que si on te respecte tête aussi on pa pas voler même ensemble avec Gary on yon t'ap koné Gary Koni hey stop alte la garçon mais comme pou bran tou, nek yo telman e chwe yo telman mal. Pou yo fet toutan sa nan politik, 40 an, 5 an, sa ge 60 an, an dan politik nan peyi da Haiti, pep Haitien, epi jiska prezant pou yo soti ofisye la fet, pou nou prale nan Nasyon Zuni, nou bakapla nou fyele, sa nou itil. Pou ki sa nou chef? Men moun kap dirije nou an. Sa ve di se chak ane si jou de jodi anou soune pot 79 yem freze se Majorite moun ki nan konsey prezidentyal Yo kont toujou tan de chef ap ki te peyi prale eh, Yo te kont toujou proj prezident Sou a tranzisyon bi elu demokratikman Yo kont koman bagay yo fet? Kan men Ou yo konen? Mem ge le tronpe ou freze se bine Paske fason yo aji la Ou e Kesyon protokol, kesyon prensip bagay konsay ou page 3% la kay yo. Le ou kou pa ket dirijans san prensip. Din nan ki sa peyi sa ap tombe nou. E mal gwe ou vi nan sama vek konsay prezidentyal, mem ten te ote chita ote kriya, yop viole lanko. Man meme ton ma ton je dirive, lega riye. koni rete Etasuni, volte la, epi boum, et, et gali men pral pronose diskou, kon ya ama kalite ki sa l bral zila. Hmm? Ama kalite ki sa. Ama kalite ki sa palavem, chef de chef, prezident de prezident, kordonate, konseye prezidentiel, map suv pou mwa sak pral pase, paske mkon tout se koke, tout se mek da.